granmoun, oh, fatige, m sot nan meza deja, kò fè m mal. Kote a peye la mesye, oh, m gentan dòmi wi. Chè, kote lè w sot nan jaden sa w vini pou w lage konsa, se pou yon ti liv, pou gade atik peyi a, kòman peyi a ap vire, konnen bagay la konsa bagay la ye. Atik 27. Nan peyi kote ka gen divès minorite, se atik sa vre m t ap pale de avè l anba a wi. Kiyès moun sa mesye? Bon, fi sa mesye men l rele m depi anwè, l pa janm rele m kounya men l rele m. M nan ti atik mwen m ap li la m tou fatige. Alo, madam! Wi, kòman w ye? Bon, depi anwè m pa tande w kounya w ap rele m. Sa w genyen? Ou grangou? Enben oke, ou grangou? Enben oke, pa gen pwoblèm. M ap pase pou anba a, m nan boutik la, tann mwen, m ap pase pou anba a, m nan boutik la ansanm avè w, oke? Enben oke, pa gen pwoblèm. Mesye o, kounya la mesye, fanm ayisyèn toujou grangou mesye. Yo toujou ap rele w, yo kòmsi yo konnen granmoun te blo blo blo. Yo sa konnen blòdè ye mezanmi. O o, yo toujou grangou. Oke, moun sa m pral fè pou li. Depi anwè l pa janm rele non kounya lè l resi grangou a li rele m l grangou. Oke, moun sa m pral fè pou li, m pral pase pran l anba m al nan boutik la. Wi oke, moun sa m pral fè pou li. Gen moun ki di ke sa son obsesyon, ni fanm ni gason fè l pa vin poze m kesyon. Lè m pran poto m pa fè de refleksyon, paske poto se youn nan pi gwo desepsyon. Se sèl bagay ni fanm ni gason fè se. Vin achte. Sa w vin achte? Oh! Big Top, se pa m ki la. M la wi. Monchè, m gon ti pwoblèm depi yè, depi maten, madanm mwen ap anmède m la menn, manzè, m achte manje ba li, l grangou, l grangou, l grangou menn. Monchè, e sèl li mwen m ka vin mete nan pla m la wi menn. Oh! Gad jan vye klasik frekan. M di w m grangou, men kounye a se nan pla n w ap vin mete m. Oh, ou pa, lè m te di w m ap vin nan boutik la, ou pa te panse m ta vin mete nan pla m? Oh, ou te pa frekan. Sa di, yo konn plane fanm? Pou m pa genyen li m genyen l ap plede anmède m epi m vin met nan pla l. Medam yo tèlman anmède gason. Ale fè sa w vle avè l. Ou te pa frekan.